Kolaboratè nou, Alain Pierre, te rankontre avèk pwofesè Michelet Divert, ki li menm se reprezantan ministè lakilti e kominikasyon nan depatman Sidès lan. Li pral pote tout detay pou nou sou kanaval Jakmèl. Sud-Est Mag, l'invité. Jan kolaboratè nou Claudy Belizaire sot anonse l la, nou twouve nou nan moman an nan lokal direksyon depatmantal kilti ak kominikasyon. E n ap raple jisteman ke se nan kad vire won n ap fè pou nou kesyone, pou nou chèche konprann kisa kanaval Jakmèl patikilyèman ye, kòman kanaval la te reprezante li, ki modifikasyon ki gen ladan l. Ebyen, nou te wè nesesite pou nou te rankontre avèk mesye Michelet Divert antanke responsab depatmantal kilti ak kominikasyon, men tou antanke moun ki travay pandan lontan sou kesyon kanaval an jeneral, men patikilyèman sou kesyon kanaval jakmelyen. Mèsi, mesye Divert, paske w aksepte reponn envitasyon Sud-Est Mag, magazin jounalis yo, e nan nivo depatman Sidès la. Bon, se yon plezi pou mwen pou m salye oditè yo e pou m remèsye tou ekip lan ki panse a mwen pou nou pale sou kanaval an jeneral. Mesye Divert, premyè kesyon an se kanaval nan Jakmèl, si ou ta retrase listwa kanaval Jakmèl ki fè ke jodi a depi y ap pale de kanaval nan peyi Dayiti, ou gen kòm referans vil Jakmèl, e kòman w ta ka retrase listwa sa ki pèmèt ke jisteman Jakmèl vin jounen jodi a yon referans nan zafè kanaval? Bon, li toujou difisil, Alain, e pou pale, pou retrase listwa e yon vil e nan yon domèn byen detèmine, e kan vil lan ki fè domèn sa patrimwàn li. Men, vil Jakmèl gon chans e ke eritaj sa ke yo te ba li a, patrimwàn sa ke yo te kite pou li an, ebyen, li konsève l, li jere l, li reranje l, li pwoteje l, li sovgade l pou l ka rive jounen jodi an. E, pa egzanp, jiske vè lèzane 70, nou ka konsidere yon premyè tranch de kanaval de Jakmèl. Nan premyè tranch lan, n ap konsidere kanaval avèk bann a pye, avèk lagete e an penpan, bann sa yo ki te ka pase nan nenpòt ti koulwa, e pou youn al rankontre a lòt. E lè sa a, se te yon kanaval ke Jakmèl, an jeneral, e tout moun yo te patisipe ladan l, tout moun yo te anvi patisipe ladan l, e li te jis konsanti de fè kanaval li pou plezi li. Men, nou pral gen yon lòt fòm de kanaval apati dè zane 70, lè yo fin fè Jouvanso avèk Envensib de Jakmèl, Jouvanso pou anba lavil, Envensib pou sou Belè. E nou pral gen nan kanaval 1970, paske pa bliye, yo fè Jouvanso an 68, men yo fè Envensib an 69. E 2 dyaz sa yo pral chanje dòn nan nan kanaval la. Chanje dòn vle di kisa? Bann a pye yo, epi dyaz pral sòti a 2 zè, 3 zè, lè bann a pye yo te konn sòti. Donk, dyaz yo vin wè, bann yo vin wè ke yo pa gen enterè sòti ankò. Donk, apati dè zane 70, ebyen, se dyaz ki pral deyò, fò w gen gwo cha, fò ou sou machin, fò w gen gwo, gwo palè, fò w gen anpil enstriman ki pou sonnen. E nou raple nou nan premyè sa yo, se te yon kesyon de, se Altèk k ap bay pwoblèm, Altèk k ap bay pwoblèm nan, Altèk la se te yon mak enstriman ki te sonnen fò, ke Jouvanso te fèk achte. Sa vle di ke kounye an, lè Jouvanso ap vin anba lavil, ou mèt pye simityè ou tande l, ebyen yo di w sa Altèk k ap bay pwoblèm. Donk konpetisyon an te deja lanse la, ant anwa anba lavil, ant Jouvanso dabò e Envensib answit ta pral rantre nan konpetisyon an. Non men egzakteman, te toujou gen konpetisyon ant anwo lavil e anba lavil, nan bann a pye. Kounye an, lè 2 dyaz yo vin fòme, Jouvanso fòme anba lavil, Envensib fòme sou Belè. Konpetisyon an vin pa nan bann a pye ankò, paske bann a pye retire kò yo sou teren an apati dè zane 70. Se egzakteman an 70 bann a pye kòmanse retire kò yo. Men polemik sa yo, sou kisa yo te plis baze e dan lè premye moman? Ki fòm li te plis epouze dan lè premye moman? Ebyen, se konsa Jakmèl toujou ye wi. Polemik lan, li dabò o nivo de la mizik, o nivo de mo ke n ap itilize yo, de mizik lan. E, men se pa ènmi yo ye, se, nou, ann toujou di yo se toujou dè advèsè. Pase ou konn jwenn 2 moun nan menm kay, youn pou anba lavil, youn pou sou Belè. Men pandan kanaval la, y ap diskite, y ap di tout kalite bagay, men imedyatman kanaval fini, se 2 bon zanmi. E nan sa, m ap raple mwen, e ou fè m sonje ke te gen 2 moun Jakmèl ki trè koni nan afè kanaval, se te Nini Lapyè ki fèk mouri avan yè la, de regrete memwa, ansyen pwofesè mwen, e ki te responsab Renn sou Belè, avèk madan Falyè Kòmye, e ki te abite nan Pòtay Lagostin, ki responsab Renn anba lavil. Se de bon zanmi yo ye. Men de bon zanmi, e se zanmi sa yo kòmanse an mas pou rive an desanm. Paske depi w tande sezon kanaval la, janvye ak fevriye a rive, yo pa zanmi ankò. Paske Nini ap pare Renn sou Belè, madan Falyè ap pare Renn anba lavil, youn toujou ap diskite se rèn yo ki pi bon, y ap kache ki rad sa ap mete, kòman l ap abiye. Lè yo chwazi yon jèn fi Jakmèl pou fè rèn, dènye moman yo chwazi w la, yo sere w wi pou moun pa wè w. Yo sere w. Donk gon fòm de dignite, bagay la te gon. Prestij, e se te yon bagay fòmidab lè w wè yo resi chwazi yon timoun pou fè rèn. Donk se yon onè l te ye pou fanmi an? Pa pou fanmi an sèlman, pou zòn nan. Pou zòn nan, paske timoun sa pral reprezante zòn nan. Timoun nan pa, lè yo chwazi yon timoun pou fè rèn, li pa nan fanmi an ankò. Yo pral analize tout kalite bagay fizikman, entèlektyèlman, sosyalman, moralman, entelektyèlman. Fòk timoun sa a reponn a tout kritè sa a, paske se zòn sa a l ap reprezante. Envensib Jouvenceau, e gen de lè nou ka di polemik lan konn depase lè bòn. Li konn depase lè bòn, paske gen de lè, lè vre e polemik la pa ka ret nan mizik lan sèlman, ebyen gen de lè gen moun ki antre nan vi mizisyen, nan vi fanmi mizisyen, men malgre tou, lè yo fè sa, konn se dènye limit lan, paske popilasyon an pral kouri dèyè yo tou. Men sa fè ankò 20 tan, nou sot an 70 avèk djaz yo, e ke pou nou rive an 1990, bagay la kòmanse chanje. Jisteman, m byen kontan w rive nan tranch dane tankou 1990, m gen enpresyon se peryòd sa yo tou kote ke maskarad yo pral jwenn konfimasyon yo kèlke pa, Jakmèl definitivman yo pral konnen ke kesyon maskarad la, se papye mache, e savwa fè e artizan yo, se yon bagay ki atravè peyi a pral gen yon rekonesans. Wi, efektivman, paske vè lèzane 90, E Jakmèl gon gon kanaval vrèman ke w pa jwenn li okenn kote. Ou pa jwenn li okenn kote a, sa vle di kisa? Sa vle di pa gen okenn kote nan vil la yo fè kanaval. Pa nan vil la, pa gen okenn kote nan peyi a yo fè kanaval. Pa gen okenn kote nan peyi a yo itilize mas. E fò m di w, lè les anciennes figures de carnaval ke nou te jwenn vè lèzane 90 nan Madigra Jakmèl la, se pa nan Madigra Jakmèl la sèlman li te ye, li te Okay tou, e li te Jeremi, li te nan sid. Men erezman pou Jakmèl, Jeremi pa fè kanaval ankò, e lè kay vin abandone sa yo rele kanaval la, donk yo kite Jakmèl ladan l. Apati dè zane 90, papye mache a vin pran yon lòt dimansyon avèk Lyonel Simonis. Yon lòt dimansyon avèk Lyonel Simonis, ebyen Jakmèl vin pwofite de elan papye mache a pou l vin ba yon lòt fòm de Mardi Gras. E apati de lòt fòm de Mardi Gras sa a, li pa rejte tradisyonèl ke l te genyen an, li fè yon maryaj. Lè w pale de tradisyonèl ke l te genyen an, ou vle pale de kisa egzakteman? M vle pale de, li pa rejte lansè de kòd, li pa rejte Yawe, li pa rejte tresè de riban, li pa rejte bann dyab, li pa rejte jwiferan. Li pran tou sa l te gen avan yo, epi kounye a l ajoute papye mache a ladan l. Donk se sa k pral bay Jakmèl fòs pa l. Se yon maryaj ant ansyen e modèn. Epi finalman, li vin enpoze l sou mache a apati de 1992, paske kant Emmanuel Ménard te direktè televizyon nasyonal an 1992 aprè le koudeta d'Aristide, ebyen Ménard pral bay kanaval Jakmèl la yon pouch nan fè kanaval Jakmèl la vin jwe nan televizyon nasyonal. E apati de televizyon nasyonal, yo desann sou Chandmas. Y al bay yon cho sa k gen nan kanaval Jakmèl. De Jwiferan, e lansè de kòd, e Zèl Matiren, e Tig. Se te yon bagay ekstraòdinè Pòtoprens jou sa a. Jakmèl te sekwe Pòtoprens. E se la a nou pral vin gen premye kanaval nasyonal nou an 1992. Jisteman, kite m raple pou oditè yo ke nou avèk Michelet Divert, direktè kilti ak kominikasyon nan nivo depatman Sidès. N ap eseye ouvri yon ti paj, men vrèman briyèvman, n ap eseye fè yon ale a pye jwen pou nou wè kesyon kanaval la nan nivo depatman an, patikilyèman nan Jakmèl, kòman kanaval li menm li te pwogrese e evantyèlman kapab degaje de pis de solisyon oubyen de fason pou jisteman nou kapab retounen vè dansyèn tradisyon ke petèt n ap pèdi jounen jodi a. Nou atake kesyon kanaval nasyonal la. Ki ane egzakteman apelasyon kanaval nasyonal la vini e an kwa l te konsiste? Èske jan l reprezante jodi a, konsepsyon yo te gen de kanaval nasyonal la lè yo te fèk lanse l, se toujou menm konsepsyon ki kenbe jounen jodi a, mesye Divers? Non, ditou. An 1992, lè yo lanse kanaval nasyonal, se te avèk lide pou Jakmèl ap fè kanaval li, piske se li sèlman ki gen kanaval. Men l ap envite lòt kote yo vin nan kanaval Jakmèl. Se te yon demonstrasyon pour le reste du pays de tout sa Jakmèl genyen kòm kanaval. Yo chwazi de bagay menm pou y al montre moun yo. Men, apelasyon nasyonal la te vini tou avèk le fèt ke Bob Lemoine, Radyo Metropole nan epòk sa a, te genyen yon emisyon ki te trè prize, e apati de emisyon, apati de prestasyon Bob Lemoine nan Radyo Metropole, yo fè l chwazi yon rèn nan chak pwovens, e tout rèn nan chak pwovens sa yo ap vin nan kanaval Jakmèl. Yo fè yon stann pou yo. Premye stann nan fèt nan kwen manwa la antre lameri an, e dezyèm stann nan fèt egzakteman devan meri an. Donk, stann sa a, yo met rèn yo sou li, e tout madigra yo pral defile devan rèn yo pou rèn yo apresye kanaval Jakmèl la. Men kòman nou kòmanse avèk kanaval nasyonal la. Lè kanaval nasyonal kòmanse, Jakmèl pa t patisipe nan kanaval nasyonal. Yo jis tande ke y ap fè yon bagay sou plas yo rele kanaval nasyonal, men yo menm y ap tann kanaval pa yo a nan aprèmidi. Se sa k fè se gwoup maske yo ki pase nan kanaval nasyonal, pa t gen anpil, te gen yon kenzèn ki pase, ki sa fè 2 zè de tan, yo, rèn yo asiste madigra a, asiste defile madigra a. Answit yo desann avè yo la Jakmelyèn, y al fè yon resepsyon, yon dine pou yo, yo tounen Pòtoprens, epi kanaval Jakmèl ap kontinye. Epi nou vin antre an 94, le minis Jean-Claude Bajeux, de regrettée mémoire, Jean-Claude Bajeux vin minis de la kilti, e li vini, e li konn sa yo rele kanaval Jakmèl, piske se yon moun Jakmèl ke li te ye. E Alfred Bajeux, granpapa li te direktè lise Jakmèl, ebyen li vin minis de la kilti, li bay kanaval la enpilsyon sa a. Li vin rekonèt li ofisyèlman, ministè lakilti vin rekonèt ofisyèlman jounen ki premye, dènye dimanch avan 3 dènye jou gra a, ebyen, minis vini, anbasadè vini, tout kalite moun vini, anbasadè etranje, anbasadè ayisyen, anbasadè dyaspora, Fritz Casséus, Marise Pennette vini, Jean-Claude Bajeux vini, ebyen, anpil diplomat vini, yo vin nan kanaval Jakmèl. Epi depi lè a, pa gen diskisyon nan sa, kanaval nasyonal rekoni ofisyèlman pa Leta, ti kòb yo te konn bay Jakmèl la te twò piti, yo vin ogmante sou li avèk Jean-Claude Bajeux, yo vin ogmante sou li ankò avèk Magalie Comeau Denis, pou fè konprann ke gen 2 kote nan peyi a ki gen kanaval, se Pòtoprens, se Jakmèl. La n ap pale nan, nou nan ki ane egzakteman? Nou nan 1998. Gen 2 lòt pwen epineu nan kesyon kanaval Jakmèl ke nou vle touche. Gen moun ki swete ke lè yo pale de kanaval nasyonal, men yo wè yon kanaval kote gen yon reprezantasyon de tout peyi a kèlke pa nan kanaval la. Men gen lòt moun ki panse ke se yon kanaval avèk tout otantisite jakmelyèn nan, men ki gen apelasyon nasyonal la paske li diferan de tout lòt kanaval. Kòman ou menm ou wè kesyon sa a? Non, ou reponn li, ou reponn li, wi. Paske se ak lespri sa yo te fè li. Se pa gen lòt kote ki gen kanaval. Sa n ap ofri moun yo pa gen lòt kote ki genyen li. Aspè administratif e kanaval Jakmèl la, gen anpil kritik ki fèt apre tout tan sa yo depi 92 definitivman bagay la lanse. Poukisa pa ka gen yon, ann di yon estrikti pèmanant men veritableman ki travay pandan tout ane a ki pou planifye kanaval la avèk les principaux acteurs? Ki antrav ou wè k genyen ki fè ke estrikti sa l pa ka debouche paske de fèt se pratikman menm moun yo chak ane ki parèt kòm prensipal tèt nan kesyon jesyon kanaval la. Bon, fò m di w Alain, si Jakmèl pa t solid, si Jakmèl pa t gen ren nan afè kanaval, se sou komite n t ap gade, Jakmèl pa t ap gen kanaval ankò. E paske m pa raple m kanaval yo jere non. Mwen toujou di se paske chak moun Jakmèl se yon madigra. Ki fè ke ou mal, ou pa ka derasinen kanaval la nan Jakmèl. Yo kite aspè touristik kanaval nasyonal la antre twòp sou kanaval patrimonyal la. Kanaval patrimonyal la, se kanaval moun Jakmèl te konn òganize ak kòb yo. Se yo k peye mas pou pitit yo. Se yo k peye pou pitit yo maske. Ebyen, kant yo kite kounye an, se Leta k ap ba yo kòb pou fè bann. Se Leta k ap met bann deyò. Se Leta k ap peye moun pou maske. Moun di yo p ap maske si yo pa touche. Donk sa ta vle di ke gen yon bò ki viktim. E sa k viktim nan, se patrimonyal la k viktim. Jakmèl pa rete kanaval ankò. Maskarad yo. Wi, maskarad yo rete paske Leta peye pou yo rete. Men pa bliye ke depi prèske 10 an, chak ane, maskarad yo anonse w chak ane, paske chak lavèy kanaval nasyonal, yo goumen pou kòb la. E yo di w si w pa ba yo kòb la, yo p ap sòti. Sa ta vle di li konn midi, li konn inè, jou kanaval nasyonal la, epi kanaval la poko deyò. Paske komite a ap regle yon afè kòb. Men èske an jeneral li totalman yon bagay ki nefas pou kanaval Jakmèl la, lefèt ke li ta vin tankou yon endistri ki rantab pou lèzartizan? Non, se pa paske li endistri rantab pou lèzartizan ki fè li pa bon pou Jakmèl. Se konsa pou l ta bon pou Jakmèl. Mwen menm m ap plede pou chak atizan, lè peryòd pa l la, l fè kòb, yo pran swen de li, yo rekonèt valè li kòm patrimwàn vivan. Se pou sa m ap plede. Men, pou yo rekonèt valè l vre, pou kanaval la gen valè li, fòk yo jere kanaval la, fòk yo planifye kanaval la, se pou sa n ap goumen. Jisteman, nou ret trè pe de tan, men ann atake kesyon estriktirèl sa. Poukisa e sa yo rele komite pèmanan, paske kèlkepa se lameri ki toujou gen tèt jesyon kanaval la, tout lòt aktè ki enplike yo. Sa k fè yo pa ka planifye kanaval la pandan tout yn ane pou ke li mye pase lè ke jou a rive sou yo? Bon, mwen tèlman pa ka reponn ou kesyon sa a, paske mwen toujou nan komite, m ap bay lide ki p ap pase, kesyon pakou a, mwen fè l mwen menm, mwen fè yo pase, men yo pa janm vrèman tande sa m ap di yo, e se sa k fè ane sa a mwen vin avèk yon lòt bagay, mwen vin avèk yon fowòm sou kanaval la. E se premye fowòm y ap fè sou kanaval ayisyen. Paske m di w, mwen twouve ke richès sa a Jakmèl genyen an, pwodui sa a nou gen pou vann nan, ke nou ka fè kòb avè l. Ki bò pwoblèm nan ye la? Nan jesyon an, piske w pa jere li. Komite yo fè yo. Men kiyès ki pou jere l? Lameri. Depi konbyen tan? Mwen ap di w sa, komite yo fè yo, se komite yo fè pou separe lajan. Se pa komite yo fè pou jere kanaval. Ou pa konn bay konsèy nan sans sa, lè ou menm yo. Yo p ap tande m. Si yo t ap tande m, yo t ap fè sa deja. Tankou m di w, a, men pran liv mwen an depi an 96, kote m ap pale komite mal. Men souvan, lè yo foure non m nan komite, pa egzanp, nan dènye fwa, an 2009, an 2008, yo foure non m nan komite, paske m direktè depatèmantal, se paske m pot ko wè egzakteman kòman pou m egzante kou a. Paske e mwen k pral nan komite, tou sa m pral di p ap pase. Men finalman, nou pa bezwen Jakmèl komite k pou vin separe lajan ankò, nou bezwen komite avèk dèzòm konpetan ki gon estrikti ki ka omwen fè kanaval la avanse, fè kanaval la fè kòb, fè atizan fè kòb, fè machann pistach fè kòb, fè otèl fè kòb, fè tayè fè kòb, fè tout moun fè kòb. Ou okouran de tèm ki retni pou kanaval 2012 la, o nivo nasyonal? Non, pa ankò. M pa kwè ankò gen tèm ki retni pou kanaval 2012. Nou konn gen tèm pa nou pa bò isit tou, ou pa okouran de sa k sòti? Non, men poko gen komite non bò isi a. E se sa m ap pa, e se sa m vle di w lan. E se sa k dènye kesyon m nan, kòman w wè kanaval la pou ane a la? Bon, de tout fason, e sa m di w la wi, Jakmèl ap toujou fè kanaval paske se li k genyen. Men kouman w ta konprann jounen jodi an Jakmèl gen 123 gwoup maske, epi lè dimanch degzèsis pa egziste pou li? Kant mwen te prezidan komite kanaval an 2008, lè se lakilti menm ki t ap bay li, m te vini avèk, mwen di m pa bezwen konn kiyès k ap maske ak kiyès ki p ap maske, tout moun ap vin nan predefile. M wè madigra mwen menm, paske m pa ka pa wè l lè fini m pral vann li. Mesye Michel Divers, Asosyasyon Jounalis Sidès remèsye w pou tan sa ke w akòde nou nan kad premyè sòti edisyon Sidès Mag. E mèsi bokou, e se mwen k ta toujou renmen pale avè nou chak fwa nou bezwen bagay pou kanaval, sitou pou nan sezon an, m toujou byen ouvè, m ap tann nou.